Mwen konnen gen anpil nan nou ki toujou gen volonte pou nou kòmanse avèk yon biznis. Men vi avèk ke nou wè nou pa gen yon kantite lajan, nou pa janm vle kòmanse. Ebyen vini m di w, avèk kòb ou gen nan men w lan ou kapab kòmanse avèk resèt sa. Yon resèt ki fasil pou prepare, yon resèt ki vrèman apetisan. Ou pral kòmanse avèk kamarad nan klas ou yo. Ou pral kòmanse l avèk kòlèg travay ou yo. Ou pral kòmanse l avèk zanmi ke ou genyen nan katye a. Mwen garanti w, ou kòmanse piti, men w ap grandi. Wè resèt sa, nan lang pa nou an, li rele Pen o myèl. Se yon resèt ki vann tankou pate cho nan lakou Brezil. E se yon resèt tou fòk mwen di w, li gou anpil wi, timoun yo ap renmen n wi, ou mèt prepare l pou yo. Tout sa ke n ap bezwen pou n kapab prepare resèt la, ou mèt rete konekte jiska lafen videyo a, m ap pase resèt la konplè pou ou. Mwen te gentan tamize farin mwen, mwen te gentan peze tout engredyan yo, kounye a nou wè n ap fè melanj la. W ap melanje tout engredyan sèk yo avan, aprè w ap ajoute sa ki likid yo. Nou wè m ajoute yon grenn ze, mwen ajoute bè m nan, mwen te gentan fonn nan mikwo-ond, aprè ou pral ajoute lèt la. Lè w ap ajoute lèt la, ajoute li de tanzantan. Ou pa bezwen ajoute l yon sèl kou. An dènye lye, w ap wè m ap ajoute myèl. Kounya la, m ap ajoute lèt. Fòk ou genyen yon bon frè, yon bon frè manyèl, oubyen ou kapab fè l tou nan frè elektrik, ok. Oubyen yon kiyè bwa, l ap ba ou menm rezilta. Se yon resèt ki pa konplike, men ki gou anpil. La, nou wè m ap ajoute myèl. Nou pral wè kòman m ap bat li byen, byen, byen bat konsa. Lè ke ou mete l kuit, w ap wè mas la tèlman vin fen, ou pa ka pa vann li. Moun pa ka pa renmen l. Ou wè ti fòm sa yo, ou kapab jwenn yo nan tout espas yo vann materyèl pou kwizin. E tout fwa tou ou pa ta ka jwenn ti fòm sa yo, ou kapab fè l nan yon sèl fòm, aprè ou koupe yo pou w kapab vann yo. Mwen te gentan bere ti fòm yo, mwen anfarine yo, kounye a nou pral ajoute yo pou n kapab al mete yo nan fou. Deja fou m nan ap prechofe la sou 180 degre, nou pral mete yo nan fou pou anviwon 25 a 30 minit. Lè w ap mete yo nan fòm nan, tyen aske ou pa mete yon kantite lè y ap kuit pou li pa tonbe, pou li pa ranvèse. Ok! Aprè yo fin kuit, n ap mete yo frèt, epi jis pou nou kapab pase avèk yon dezyèm pati. La, nou wè yo kuit. Dezyèm pati an, ou pral genyen pou prepare chokola sa. M ap fonn pa m nan an ben mari, ou menm ou kapab fonn li tou nan micro-ondas ki pa yon pwoblèm. Lè w ap fonn chokola yo, tyen aske materyèl w ap fonn li an pou li pa gen dlo, konsa pou chokola la li pa gate. Paske si materyèl yo gen dlo, mwen garanti w chokola li p ap fonn. Lè ke ou fin asire w li fonn, epi ou pral mete l nan yon lòt resipyan pou li kapab frèt. Aprè, ou pral bezwen yon krèm ki gou, yon krèm ou renmen, ou konnen tout kliyan yo ap renmen, konsa jis pou kapab mete andedan li. Mwen renmen prepare resèt sa avèk dous lèt, paske se yon dous mwen vrèman renmen. Lè ke ou fin mete dous lèt la anndan, epi ou pral pase li nan chokola ke ou te mete a, aprè w ap bezwen yon papye mantèg pou mete li repoze, aprè se lapè. W ap bezwen 2 tas farin, yon tas sik mawon, ok, sik wouj ki pi fonse a, w ap bezwen 2 kiyè bè, 2 kiyè kakawo 100 pou 100, w ap bezwen 120 mililit myèl, w ap bezwen 5 gram, 5 gram poud jiwòf, epi w ap bezwen 20 gram poud elevasyon, 10 gram bikabonat, epi w ap bezwen yon grenn ze, epi se jan ke ou wè m prepare l la. Pa bliye jezi ap retounen, like, pataje, al fè biznis bisou.